Lè nou soti, epi mennaj nou byen kanpe, li byen abiye, e kòmsi li mete tèt li yon fason ke li potko janm mete tèt li. Waw! Ou pa ka pase, depi lè w fèk mete je w sou li a, kòmsi si se lakay li w al dèyè l, w al dèyè l depi lè w fèk gade l la ou sipoze di like, Waw! Sa gentan yon konpliman, ou pa menm bezwen di like, waw, ou pa menm bezwen di anyen ankò. Depi sou jan w gade l la, epi ou just di waw like, damn man, like, humm. Bonjou e bonswa tout moun, se zanmi pa nou. Beya Sanon. Bon, jodi a nou tounen avèk yon lòt videyo ankò kote nou pral debat yon sijè ki se. Kòman pou rann patnè w la ere nan yon relasyon. Yes e ou menm ki ap gade nou la ki poko abòne map mande nou abòne ansanm avèk channel la pou nou ka jwenn plis lòt bèl ti video konsèy konsa ankò. E ou menm ki deja abòne avèk channel la nou di w yon gran mèsi nou vrèman kontan paske ou panse avèk nou e kontinye sipòte nou nou renmen nou anpil ak tout kè nou. E nap kontinye ba w bèl ti video konsa ankò ok ret branche nap tounen. Videyo jodi a, kòm nou te deja di nou, se. Kòman nou ka rann patnè w la ere nan yon relasyon. Egzakteman. So, premye pwen ke nou pral pale de li se atansyon. Atansyon, se pa lè w wè yon bagay ki pral rive yo di w atansyon non. Se pa atansyon sa. Atansyon nou pral pale jodi a kòmsi se kòman w prete atansyon avèk patnè w la. Lè yon gason ap koze bay yon fi, yo toujou bay fi a tout taktik yo genyen nan yo menm pou yo jwenn fi sa. Depi yo fin jwenn fi sa, yo pa fè bay tout efò yo pou yo ka kenbe fi sa ere. Paske gen de moun, yo jwenn fi a epi se tou. Yo panse epi, yeah, se tou. Depi m jwenn fi a epi m fini, m pa nan anyen ankò. M pa nan kraze tèt mwen. Men, konba fèk kòmanse. Depi w jwenn fi a, e lè sa konba kòmanse. Paske kounye a fò w fè tout efò w, e fò w ba l atansyon, fò w ba l afeksyon. E kòm mwen te deja di nan lòt videyo, fò w toujou bay madanm ou konpliman, mennaj ou konpliman. Nan relasyon an. Ou pa ka kòmsi ap koze avèk fi a, ou ba l anpil atansyon. Men depi w fin jwenn li, ou fini ansanm avèk sa. So fò w toujou ka bay madanm ou atansyon. Lè w ansanm avè l, fò w moutre l kijan, like, fò w moutre l ke ou ba l anpil atansyon. E kijan ou ka moutre mennaj ou atansyon? Lè w ansanm avè l, toujou kòmsi prete atansyon de li menm. Kòmsi gen de fwa, kòmsi yon fi ka fè yon bagay pou l fè w plezi. Men piske ou pa pran atansyon, ou pa prete atansyon de li menm, ou pa menm reyalize sa. Sitou kòmsi madanm nan ka mennaj ou, nou ap soti ansanm epi li penyen tèt li yon fason byen bèl. Men jis paske ou pa prete atansyon de li menm, ou pa reyalize sa. Li mete bèl ti rad ou renmen, ti koulè prefere w, wè. Wè, epi ou menm ou pa menm reyalize sa ke se sa l fè, ou konprann. So fò toujou prete atansyon a mennaj ou. Ou konprann? Wè, sa va di ankò, lè nèg la ap koze avèk fi a, yo rele w 10, konbyen fwa pa jou, mesaj menm peng peng, kòman w ye, ou te byen dòmi, kòman nwit lan te ye, sesi, bagay, kout jounen, kòman w ye, kòman jounen an te ye, ou manje, ou fè sesi. Men depi w wè yo fin jwenn fi a, jwenn fi a, yo renmen oubyen yo marye, oh, sa pa egziste ankò. E ou menm k ap ekri, ou mande, e bebe, fò w pa ekri m, kòman w ye? Oh, m okipe, m ap fè yon bagay la, m pa vrèman gen tan. Men lè l te koze avè w, l te bezwen w lan, oh, li te bliye si te nan travay, li te bliye si gen yon lòt okipasyon l t ap fè, se ou menm ki te plis enpòtan pou li. Men lè l fin genyen w lan, tout atansyon sa yo vole. Ok, sa, se vre sa. Se vre sa. E se menm jan kòmsi w ap koze ansanm avèk fi a, ou toujou sonje pou text li, like, w ap montre l ke ou enterese de li, ba l atansyon, men depi w fin jwenn li an, ou bliye, fò w kontinye fè sa yo pou w ka kenbe fi a ere. Dezyèm pwen ki se afeksyon. Kijan ou ka bay mennaj ou, oubyen mari ou, oubyen madanm ou afeksyon nan relasyon an? Wè, jan ou ka ba madanm ou, mennaj ou afeksyon nan relasyon. Nou deja konnen afeksyon se yon bagay ki vrèman enpòtan nan relasyon, ki ede relasyon an grandi an pafèt amoni. Si pa gen afeksyon nan relasyon, men di w, kòmsi se istwa chen avèk chat, e se Tom and Jerry, tout sa yo toujou nan goumen. Nan goumen, wè, se konsa l ap ye. Men lè w ap ba patnè w la afeksyon, toujou la pou pran swen l, toujou la pou gade sou li, veye sou li, ba l ti afeksyon, toujou ba l bèl ti pawòl, se tout sa yo ki enpòtan nan yon relasyon, k ap ede relasyon an grandi. Byen, afeksyon an sa, li konte anpil nan relasyon pou kenbe relasyon w ere, pou patnè w toujou ere. Paske lè w bay madanm ou afeksyon oubyen mennaj ou afeksyon, sa fè kè l kontan. Konprann, toujou fè mennaj ou oubyen mari w sonje kijan ke ou renmen l. Lè ou soti w al nan travay, ou pa oblije la an fizikman pou ba l afeksyon. Ba l yon ti apèl, di cheri kòman w ye, kòman w pase jounen an. Epi si ou menm w ap travay, di wè m ap travay, epi kontinye pale, epi di l pase trè bòn jounen. Toujou fè l sonje ke ou renmen l, konprann? So, toujou bay madanm ou bèl ti tèks. Sitou kòmsi lè ou soti w al travay oubyen ou soti w al yon kote, pa pase tout jounen an ou pa rele l. Oubyen menm ke w pa ta rele l, ou ka voye yon ti tèks ba li. Epi lè l wè ti tèks sa, li sipoze gen yon bèl ti souri sou lèv li. Ou konprann? So toujou bay mennaj ou oubyen mari ou oubyen madanm ou bèl ti afeksyon sa yo. Epi lè ou soti ansanm avè l, ba l afeksyon, di waw cheri ou konnen ou tèlman bèl, ou m vin renmen w plis. Toujou bay madanm ou, mari ou oubyen mennaj ou bèl ti afeksyon pou ou ka toujou ere nan relasyon an, ok? So, toujou fè sa. Enpòtan, note sa, hein. Twazyèm pwen ke nou gen pou nou bay se. Konpliman. Konpliman. Konbyen fwa nou konplimante mennaj nou oubyen mari nou, mari nou oubyen madanm nou pa jou? Sitou lè nou soti, lè nou al nan yon ti dine. Èske ou konplimante madanm ou lè l gade bèl devan w? Fò toujou fè sa men, mesye, mesye yo, m ap pale ansanm avèk nou. Lè nou soti, epi mennaj nou byen kanpe, li byen abiye, e kòmsi li mete tèt li yon fason ke li potko janm mete tèt li, waw. Ou pa ka pase, depi lè w fèk mete je w sou li a, kòmsi si se lakay li w al dèyè l, w al dèyè l depi lè w fèk gade l la ou sipoze di like, Waw! Sa gentan yon konpliman, ou pa menm bezwen di like, waw, ou pa menm bezwen di anyen ankò. Depi sou jan w gade l la, epi w just di waw like, damn man, like, humm. Yeah, like, moun sa gentan wè ke like, sa ou vrèman apresye, jan l abiye a, efò ke li fè a, e depi w fè sa yo, l ap fè plis efò toujou, ou konprann? Bay ti mennaj ou oubyen madanm ou oubyen mari w, bèl ti konpliman, ou konprann? Tout fi konnen ke mesye yo renmen lè mennaj yo oubyen madanm yo byen abiye. So, pafwa lè yo fè anpil efò pou sa, yo mete tèt yo byen bèl, penyen tèt yo byen bèl, mete yo nan yon fason ke ou konnen ke w ap renmen l epi ou just pa ba yo okenn konpliman, y ap rive yon lè ke yo p ap fè gwo efò ankò paske ou pa reyalize sa. E se la pou bay anpil atansyon osi, toujou bay atansyon, epi bay ti konpliman, bèl ti konpliman tou. Ok, sa m ap di pou konpliman, mwen m ap vin pale de medam yo. E pa sèl mesye yo ki pou konplimante medam yo, konplimante madanm yo, mennaj yo. Medam yo osi nou gen pou nou konplimante mesye. Lè l abiye, li byen fre, ap mache chèlbè nan lari a. Nou menm ap fè jalou paske nou wè lòt fi ap gade l. Wè, nou menm fòk nou konplimante l. Oh, kòman w te o top jodi a cheri, m te vrèman renmen jan w te abiye a, m te renmen pafen, m renmen jan cheve a fèt. Fòk nou toujou Vwala! Fòk nou konplimante mesye yo tou paske jan nou bezwen l lan yo menm tou yo bezwen tou. Jan n ap chèche yon bagay nan men yo a, yo menm tou y ap chèche yon bagay nan men nou tou. Toujou konplimante yo. Nou te fè yon videyo konsa pale de konpliman. Lè w bay mari w yon ti konpliman, li mache pi chèlbè ke jan l te ap mache a. E mari madanm ou osi, lè w ba l yon konpliman, sa fè l mete tèt li pi bèl toujou. Sa fè l kòmsi toujou vle fè plis efò lòt fwa ke n ap soti. Li fè plis efò mete kò l pi bèl ankò. Jis pou w fè l. Pou fè w plezi, men lè l fè w plezi, Fò konplimante l. Fò gentan wè sa. Fò ba l atansyon ke ou moutre l ke ou gentan wè sa. Ba l bèl ti konpliman, ba l afeksyon. Se tout sa ke nou te gen pou nou di de kijan ou ka kenbe men patnè w la ere nan relasyon an. So, m espere ke nou te enjoy ti video sa e nou jwenn bon ti konsèy ladan ke nou ka aplike nan fwaye pa nou. So, just abòne ansanm avèk channel la pou yon lòt pi bèl video ankò lòt fwa. Enjoy ti video a e pa bliye abòne si w pako abòne. E yon gran mèsi avèk moun ki abòne deja, sa fè nou plezi anpil.